Sa vle di ou panse si l te gon travay pou l te fè chak jou l t ap vin montre yon wòch bò lari chita, oubyen l t ap kanpe bò yon lari? Antouka lè ou genlè byen renmen sa paske toutan fòk kwaze avèl. Malgre gade m wè w okside, ou fache, e kòmsi e frè m ki t al koze avèw la. Kòm ou menm se pou lanmou w ap renmen. Kòman? Poukisa ou renmen pou lajan? Anben wi cheri, lè w grangou wa manje lanmou an. Lè w bezwen lave rad ou wa rale tè oubyen ou rale zèb ou fwote ou lave rad ou avèl. Antouka, antouka Ketia, humm. Dat ou mete m kanpe la. E pa fòt. Non, pa ret la non. Bon, lari ankò. Wi, men, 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 di ou bezwen m, ou vini e bon sa. Sa pase. M bezwen pale yon bagay avè w. Ou pa t ka di m sa nan telefòn, ou pa t ka rele m, ou pa gen nimewo m? Ah, ben, ben. M p ap ka di w la. Li mele, li mele. On viza w al ban mwen? Non, cheri, m pa renmen viza. Dakò, m ta prale la wi. Wi. Konbyen ann tounen? Non, m pa pou ti mesye yo. Men m pral avè w. Se pa enpòtan. Wi, ok. Dakò cheri, dakò. Mwen kwè, ben, demen swa talè konsa, mwen ka rele w, m ka rele w talè. Ou wè sa tèlman enpòtan? Non, bagay m pa regle, misye te jis ap tann mwen pou li te di m pa regle bagay la. Ak misye, li te. Dakò. Bon, sa k pou di men bon, bon, ou toujou ap anvi bò lari a, anyen serye pa poze. Vòlè. Sa k pou di men pa vòlè w ye? Vòlè pa make nan figi moun non. Ou ka pi gwo vòlè ki egziste. Cheri, mèt di m tout sa ki egziste. Kiyès w ap rele cheri a? Mèt di m tout sa ki egziste. Dabò, ou rele m panse se yon bagay serye w t ap di m. M p ap janm sispann renmen w Alo. Ok? Met sa nan tèt ou. E m ap gen yon. Bonswa madam Louise. Bonswa, kòman ou ye? M anfòm wi. Kot frè James depi avan yè m wè m ap chache l m pa wè l. Non, semèn nan li pa gen tan ditou. Li ale nan sèvis, li gen pwogram nan legliz la tou. Bon men mwen menm la, m soti deyò a la, m pral prepare m la pou m al met kèk rad nòmal sou mwen la pou m al legliz. Se, m te di, James se vre mesye, misye lage kò l nan legliz la nèt. Li kite m deyò a. Chak maten m te konn jwenn frè James pou m al fè spò, m pa jwenn li ankò. Ale fi an menn, e konsa li menn fi an li ka byen, byen, li menn nèg la byen pase se yon nèg li ye bann de li. Gason se pa mwen mande. Kijan w ale a bon, wè nèg la ye. Vini monchè, bon, men. Misye nik wè m menm n ap deplase. Oh wi, misye nik wè l ap deplase. Monchè bon, bon e zanmi nou, bon bagay misye. Jan m ap swiv la, genlè nan jwèt w ap pase m la sa. Ou wè machin mwen an pann, ou vini pou w ap pase m nan betiz? E pa betiz madam. Sa w ap fè la, kòman w ye? Bon, sa l ye? Oh, bonswa, kounya w sonje? Ah non, jan m te pa t la cheri. M te ka bliye salye w. Dakò. Men, nan zòn ou rete? Wi, poukisa? Sa fè m pa. Sa k pase? A pa moun pale ou pa ka pale? Non. Se pa fache m ta pral fache. Yon ti pipi? Wi. Kounye a m t ap gade m wè si m pa fè pipi la. Yon ti pipi pral fè w ap fè tout teyat sa yo? Antouka, ou pa wè chedjè m mwen? Nèg sa yo. Mache, mache pale pawòl mwen. Ah, bagay sa pa gade m non. Cheri, eseye tande yon mesaj ki anndan kè m. Ki bonè w ap pale la? Mwen m toujou nan bonè m ti mache. Sa ye la? Cheri. Eh, hola, hola. Cheri, fè konnen nou rete la. Si Jezi te ka fè m gade yon ti moun la, m t ap tèlman santi m ere nan relasyon sa. M panse nou ka fè tout bagay, paske nou menm nou ka konn fè yo, gras a Dye nou frape anpil. Mwen se pa, mwen se pa. Ou toujou sou blag ou menm. Non, men cheri, sa ou konnen. N a kite strès touye nou nan peyi sa. Nou p ap ka kite strès touye nou vre. Lapriyè pou n lapriyè, epi plis konviksyon. Se li k ap fè tout bagay. Non, maryaj tou lè pa fini. Donk se just on continuity. Donk se kontinye viv, kontinye priyorize lanmou, kontinye kenbe menm abitid yo, leve pi trè to, fè manje, paske medam yo konn kòmanse konsa. E sa kè m te vle la, se pa yon kritik. Medam yo konn kòmanse, pafwa yo kòmanse byen kòmanse, men lefètke yo rive nan la reyalite se maryaj yo panse tout est fini. Non, tout n'est pas fini. Maryaj se yon kontinite de vi ke l ye. Donk ou gen jis pou devwa kenbe menm bagay yo. Aprè sa, jan m di w la, Bondye beni nou, fanm nan paske. Frè James, ou panse pwoblèm nan e pwoblèm kòb pou l ta ye?